paske m a blan, poukisa m ap, e sa m ap defann la, e bon lanmou, e bon love wi. Se bon love. Se bagay womantik k ap fèt la. Lè w pale ou parèt anba, ou pale kaka. Gen 3 fanm ki parèt anba a men m pa konn si se fo kont yo fè. Y ap pale anpil kaka. Y ap di konsa, o, gade mari m, ou pa voye okenn kòb pou timoun yo. Men timoun yo grangou nan men m an anglè ankò w ap ekri l, w ap pale kaka. Menm lè madanm m ap ri men aprè live la vin fè diskisyon. Gen moun k ap di konsa poukisa m pa voye kòb pou pitit la? Hein? Gen moun, an anglè ankò wi, w ap di se mari w m ye, se mari w mwen ye, se mennaj mwen w ye. M pa rekonèt ou. M pa rekonèt ou, pa k ap di se mennaj mwen w ye, m pa rekonèt ou, pa fè m kaka konsa. Mwen pa apresye sa menm. Pa fè m tenten konsa. Ou ka fè tout trip, tout jwèt, men w pa k ap di men mari w, men mennaj ou. Non, pa fè m sa. Madanm mwen konn tout ansyen mennaj mwen yo. Mwen, m montre madanm mwen, menm lè e pa tout ansyen mennaj mwen yo m montre l Ayiti, men tout fanm m pase la Etazini, e m montre l tout. E m montre l pi fò fanm mwen te pase Ayiti.